Institution Mix sur le rock. Zanmi entènòt, zanmi radyo tele toksik. Bonjou, byenvini sou chanèl Volin. Jodi a nou vin fè yon gran dekouvèt kote nou pral dekouvri enstitisyon sa ki se Sur le Rock. Bonjou chè mèt, di nou kòman nou ye, kòman sante a ye, e di nou avèk kiyès nou ye maten an la. Bonjour Haïti, bonjour le monde, bonjour tout moun ki ap swiv nou atravè entènèt la. Oubyen bonswa, sa pral depan de kilè w ap gade videyo sa. Moun k ap pale a, li se pastè Yvener Alcidonis, li se direktè fondatè de enstitisyon sa ki se enstitisyon Mix sur le Rock oubyen IMIR, e nou se pastè, òm marye e papa. Answit nou se inisyatè de yon inisyativ ki se yon lekòl klasik, men ki gen akote li yon lekòl pwofesyonèl e yon lekòl sekouris, donk ki nan Port-de-Paix, riyèl Frédéric. Ok, e pastè, pou m di konsa, e antre gimè, direktè, e di nou non, depi kilè enstitisyon sa li menm, li ap fonksyone nan vil Port-de-Paix? Enstitisyon Mix sur le Rock pran nesans 7 oktòb 2024 e 7 oktòb 2025, sa sot fè nou deja 1 an depi ke n ap akonpanye timoun yo nan kominote a, akonpanye paran yo, n ap ofri yo de sèvis e non sèlman o nivo e edikasyon e tan dotre. E enstitisyon Mix sur le Rock deja genyen 1 an e depi l ap bay sèvis li. Di nou non, ki avantaj nou menm nan IMIR nou bay chak grenn paran elèv ki fè chwa de IMIR? Avantaj ke yon paran genyen lòske li mete pitit li nan Sur le Roc. Sur le Roc se yon lekòl bileng, sa vle di anglè fransè, e se yon lekòl non sèlman lè w enskri nan lekòl la, ou benefisye inifòm nan gratis, sa vle di yo ba w twal la, epi yo koud li pou ou. Answit, yo ba ou kreyon, plim, kaye e dokiman anglè gratis. E answit, yo ofri w nouriti lan gratis. E answit, nou ofri yon edikasyon, an depi de tout sa yo nou ofri a, nou ofri yon edikasyon ki estanda, paske n ap chèche a ofri kominote a yon lòt manyè d'enseigner, yon lòt manyè de former les enfants dans le département du Nord-Ouest. Ok, e direktè, e apa de sa yo, kòm ou te pale de yon lekòl pwofesyonèl, yon lekòl sekouris, e pou n site sa yo, e daprè ou menm, di nou non kòman sant pwofesyonèl Sur le Roc li menm li fonksyone e pa rapò avèk lekòl lan, lekòl sekouris lan, ann gade sa yo ansanm. E sant pwofesyonèl la ki genyen ladan l plizyè opsyon ladan li. E donk sa vle di si ou se jèn oubyen si ou se yon moun ki te vle aprann, donk nenpòt kèl tip de pwofesyon, ou ka fè konfyans a Sur le Roc Centre Professionnel ki genyen ladan l plizyè opsyon ladan li. E donk sa vle di si ou se jèn oubyen si ou se yon moun ki te vle aprann, donk nenpòt kèl tip de pwofesyon, ou ka fè konfyans a Sur le Roc Centre Professionnel. E answit, nou gen lekòl sekouris sa, se yon a pa antyè, se yon lekòl, ou ka di, ke ou ka jwenn, ou ka aprann non sèlman si yon moun lakay ou ki gen pwoblèm sante, w ap deja ka ba l yon premye swen avan menm ke ou deja rantre nan gran lopital pou al ofri moun nan yon lòt asistans. Donk sa vle di, m panse ke tout moun k ap viv sou latè bezwen yon ide nan sante. E pou m ta site sa sèlman, donk sa vle di, e pou pwofesyonèl la, e apati de jodi an menm, ki se 13 oktòb 2025 lan, e ou ka pase non sèlman rekiyi enfòmasyon epi enskri tèt ou nan sant pwofesyonèl la, epi jodi an tou ou ka pase enskri nan sekouris e premye swen an, kote ke n ap ouvri kou yo apati de mwa de novanm, k ap dire sèlman 3 mwa pou sekouris lan e premye swen an. Donk nou panse ke nou ouvri pòt la pou tout moun e ki ta vle enskri nan youn nan 3 lekòl sa yo. M panse apa de enstitisyon an ki bay avantaj, èske sant pwofesyonèl la li menm tou li pa gen avantaj li bay? Wi, nou ofri des avantages, nou ofri des avantages. Donk sa vle di a pri ke lekòl lan ye a, e se yon pri ki vrèman derizwa, Se jis yon manyè oubyen yon fason pou ke moun yo kapab mete metye nan tèt yo, mete pwofesyon nan tèt yo, paske jodi a la, fòmasyon oubyen yon metye, se youn nan pi gwo zam ki pi pwisant ke yon moun te ka genyen. Yon moun ka ofri w 50 000 dola, l ap fini yon jou. Men si moun nan ofri w yon metye, kanmenm l ap la pou tout tan w ap viv sou latè, si w ap fè 100 tan, sa pral depann de kantite tan w ap fè sou latè. Donk kanmenm, nou panse ke yon metye, se youn nan pi gwo zam yon moun te ka genyen nan men w. Jodi an la, yon moun ki pa gen metye, prèske m ka di w se yon moun ki nil an kèlke sòt. Ok, e enskripsyon yo, pou enskripsyon yo, e pastè, èske toujou gen enskripsyon? Èske yon moun ka pase enskri pandan l ap gade videyo an la? Jodi an la, yon moun kapab pase pou rekeyi dè enfòmasyon, ou ka pase enskri tan nan lekòl klasik lan, ki se Enstitisyon Miks Sur le Roc, ou ka pase enskri tan pou lekòl sekouris lan, tan pou lekòl pwofesyonèl la, ou ka pase enskri, sa vle di pòt la toujou rete ouvri pou nenpòt moun ki ta vle enskri, swa pitit ou, swa ou menm, nan Sur le Roc. Ok, pou si m ap byen konprann, pastè, si yon moun frekante Sur le Roc, sa vle di Rogan konplè. W ap ka edike nòmalman, w ap ka pran yon metye manyèl, w ap ka sekouri, w ap ka ede yon moun ki an difikilte. E si w gen yon mesaj, pastè, ki mesaj li ye? E si m ta gen yon mesaj, m ap ankouraje tout paran yo chwazi Sur le Roc, Enstitisyon Miks Sur le Roc, chwazi Sant Pwofesyonèl Sur le Roc, chwazi Institut de Secourisme et de Premiers Soins Sur le Roc. Donk sa vle di ou ka chwazi Sur le Roc nan tout nivo e ou p ap regrèt paske se deja yon package e jiska jodi an la. Donk ou bezwen yon metye, pitit ou bezwen byen fòme, jodi a la, yon moun ap travay twò di pou fè lajan pou ta mete pitit ou yon kote, kote ke se sèlman sa ki soti nan pi grann fanmi. Mèsi pastè, m ap di chak grenn moun k ap gade videyo sa, chwazi Sur le Roc se tankou ou te gentan fòme san ke ou potko ale. Mèsi, se t on plezi. Mèsi e nou swete moun k ap gade yo abòne avèk chanèl la e konsa ou ka toujou jwenn plis videyo de Sur le Roc. E answit mèsi paske ou t ap gade. Nou swete ke Bondye beni w e n ap tann ou menm paran kèlkeswa kote ou ye n ap tann ou. Mèsi direktè.